sèlman ki la? Wi, mwen sèlman t la, wi. Kot madanm ou? Madanm mwen pa la non. Ou menm fanm sa ou toujou bèl ou menm. Ou konnen, m ap fè efò ak kò a. Trè sexy wi. Mèsi. Ou pap chita? Chita non. Oh, m fèk parèt la m fon ti chita wi. Chita non. Sa k pase? M anfòm. Sa w pote pou mwen la? Anyen. Ah bon? Kòman sa ye pou ou? M relax wi la. Ou menm tou ou bèl. Ou konnen. Ou byen sexy osi. N ap fè efò cheri. Yeah. Ki kote madanm ou rive la menm? Wè, madanm mwen pa la non, madanm mwen fè yon ti soti la, m panse gon ti mèlkado lòt bò a la, m panse nan mèlkado a l ale. Yeah. Men li apèn soti oubyen? Oh, sa pa twò lontan non. Ou cute wi. Mèsi. E jodi a madanm ou pa la, m gon bagay m anvi di w. Ah bon? Pa gen pwoblèm non, m ap tande w cheri. Ou fè m wont wi. Wont poukisa? M santi w fè m wont. Ou pa bezwen wont cheri, ou ka di m nenpòt sa w vle. Ah Raphaël, ban m yon chans nan vi w silteplè paske jodi a se bon jou madanm ou pa la. Jis pou ban m yon ti chans nan kè w. Non cheri, ban m di w, m pa gen 2 kè se yon sèl kè m genyen. Paske e lè w viv avè m, e la ou rete cheri m pa kapab, li p ap bon. Men si w ban m yon ti plas li t ap bon. Non cheri, m p ap kapab. Sèlman an kachèt. Madanm ou pa la, li p ap janm konn sa. Non, se negatif cheri. M p ap kapab. Verite. Madanm mwen jalouz anpil e l sovaj. Men li p ap wè. Men yon jou, ou mèt kwè m, yon jou, l ap kwè, l ap wè. Men sa fè m pa bezwen m pa bezwen kòmanse. Pa fè kapris sa. Jis ban m yon chans. Se enposib paske ou konnen m gen madanm mwen la. Ban m di w, ou wè mwen menm, lè m ap manje cheri, m pa manje pre pou madanm mwen pa konnen. Paske lè m manje, m toujou manje lwen. Se sa k fè lè m pati, lè m vin, lè m retounen lakay mwen, m sanse pa jwenn rad mwen. Paske mwen m pa janm manje pre. M manje lwen m vin bwè dlo lakay mwen. Paske si m manje lakay mwen, yon jou madanm m ap dekouvri m kanmenm paske al fè yon bagay an sekrè avè w la, lè m panse madanm mwen pa la kote madanm mwen la. Kay la e mwen, mwen ap viv ladan l. Madanm ou ap viv ladan l. M panse si w ap viv ladan l osi, nou konn lè madanm ou pa la, nou konn lè l la. M panse ke pa gen anyen k ap difisil ke pou l ta konnen si vit konsa. Non cheri. Ou gen dwa panse madanm mwen pa la poutan l la cheri. Madanm mwen ka la. Non. Li pa la jodi a. Non, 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 non. Ou pa bezwen fè kapris. Ban m di w. E. Pa gen ou pral di m la ki pou fè m mache. Paske mwen menm, madanm mwen jalouz anpil e m pa vle pou l ta vin bare m la. Pito madanm mwen wè m tanke l bare m. Li an dwa di l te wè m men bare non. Pito m wè sa fè m di w mwen renmen manje lwen. Silteplè, sa k ap pran w la? Non cheri. Ok, menm si se yon sèl fwa. M p ap kapab. Wi Raphaël, chak jou m ap di w yon sèl bagay ou pa janm ka obeyi avè m. Ou konnen m renmen w. Madanm ou pa la, pa fè kapris. Non. Jis ban mwen yon abras. Non, jis ban mwen yon abras. Sa m wè la Raphaël, sa m wè la? Sa m wè la? Sa madanm sa gen, sa, di m non, sa l gen la jodi a? Apa l te la ou fè kòmsi l pa la? Talè, sa k gen anndan kay mwen an la? He he! Raphaël?